Yeah, a gen la, gen la, gen la, nou gentan wè se show pa nou an, Koupe Sa Cho, k ap met cho nan vil la, k ap met cho nan moman. Waww koupe sa cho. Nou gon gwo bout tonton atis avè nou la ki se. DJ Leomix ankò. Yeah. Nou gen DJ Leomix avè nou la ki vin ban nou anpil bagay, anpil detay de li menm. So, DJ Leomix, m wap frape anpil la. So, èske ou ka di nou kote ou jwenn enspirasyon sa menn ki fè w ap frape fò konsa nan vil la? Monchè, deja, n ap salye yon gwo bout tonton DG ki se Koupe Sa Cho. Epi, ansanm avèk staff DJ Leomix lan tou, epi gen anpil big up tou tankou DG Ti Danis, Davilma, yo, DG Théo, anpil respè frè m. Epi, non pa m, non atis la se DJ Leomix, bon non m se Davilma Givens. E mwen se yon jèn atis. Yeah, yeah. Lenbe, bon, k ap evolye nan moman an, anpil rèd rèd. E HD 08 05 04, deja nou gentan konn sa vle di. Trè senp, n ap frape. So, anpil love pou DJ Leomix, paske m wè w ap fè anpil gwo travay, gen seri de vibe menm, se ou menm m wè k ap fè vibe sa yo, ou aranje vibe ou pou kont ou. Èske ou ka di kote ou jwenn enspirasyon sa menm pou fè vibe sa yo? Monchè, m ka di w, kote m jwenn yo, dòmi, priye Bondye, trè senp, se sa. Yeah, Leo, so, m renmen jan w ap vini an, so, tout motivasyon ou yo, sa yo pase klas, sa yo pase nòmal. Ok, nan moman la, èske w gen yon mixtape ki pral deyò oubyen so li gentan lage deja? Deja nou gen 3 remix deja ki lage sou chanèl YouTube DJ Leomix lan deja, bon, pou 2026 k ap vini la, nou gen yon mixtape, nou poko ka bay non l non, nou ap sou YouTube, TikTok, e mwa desanm si Dye vle, paske mix lan nou vle lage l mwa janvye, papi sa yo gen anpil koze, paske n ap mete vwa, tout sa, konn fè n fè anpil preparasyon, fò nou gen menm son 2 mizik, oubyen yon 2 remix pou nou fè, pou nou lage nan lari a, tout sa, bro, konnen bagay yo se ti pa ti pa konsa, bro. Ok. Èske w ap gen animatè sou li tou? Chè, ay, oh, deja konfime n ap gen bout tonton animatè latche pa gen 2 non, senpleman sa. So, ok Leo, m renmen travay la bro. Gen ti kesyon pou ou bro, men so, se pa anpil, paske nou p ap pran anpil tan. Paske depi n ap jere bagay sa yo, nou pa jere yo pou n pran anpil tan. Ok Leo Mix, nan moman la, kisa ki koz ki fè se DJ ou renmen ki fè w nan moman la se nan e sou DJ w ap travay? Monchè, renmen mizik anpil. E di, m te fè yon ti konn freestyle bagay sa yo lakay la, men m pa te twò renmen game lan. E di, ou konnen depi tout timoun ap fè yon bagay nan zòn nan, ou pa ka pa li. Konsa tou si w wè timoun ap teke mab, ou teke mab. Lè w ta fè l, ou fè l. Men DJ a se yon bagay, m te gen bagay la anpil, anpil, anpil. E bagay sa m ka di w depi an 2018, m renmen l. Men kòmansman pa te nan machin, jan w wè m gen ti aparèy kounye a frape, bagay sa yo. Vle di se nan telefòn nou te kòmanse. Ou te konn frape? Se bagay yo, dòmi, leve, se ban m DJ konn pa dòmi, m konn la tou, kas mwen nan zòrèy mwen, m ap fè gagòt lè m rive pami pèp la, e di m gentan koye sa yo depi lakay frè m, pasyon m. Ok, DJ Leo, men èske ou fini lekòl? E n ap fini lòt ane si Dye vle, paske e aktyèlman la nou nan tèminal. Nou nan tèminal. Ok, so m renmen e fason ke ou pran mizik la. Èske w ka di nou ki tip de mizik ou plis renmen jwe? Amapiano. Klè. Amapiano. Èske manman w la? Desede. So, si manman w te la toujou, kisa ou t anvi ofri l ke ou pa gentan ofri l? Fè l vizite lòt peyi, fè l viv alèz. Konbyen pitit manman w te gen? Nou 2 sèlman. Yon fi oubyen yon gason? Yon fi, yon gason m premye, lòt la dezyèm. Ok, kòm se nou 2 manman nou te gen tou. So, nan moman la, kòm nou wè se yon jèn DJ k ap vini, èske w gentan gen pitit? N ap pase trè sou sa. Yeah, n ap pase trè sou sa. So, ki animal prefere w atis la? Chat, paske m renmen vyann nan. Èske w gen bèt sa lakay ou? Yon sèl. Non, so ou pa ka gen chat la lakay ou, bon renmen vyann nan epi pou gen bèt la lakay ou toujou. Li pa ka twòp, ou konnen, manke mwayen. Si w renmen, fò w byen okipe l. Se yonn ka okipe mezanmi. E mwen menm pa ka pa fè pase mizè. Yeah, yeah. Ok, nan moman la, kisa w vle reyalize nan domèn DJ? Chè, gen anpil bagay wi men, konnen bagay yo se bwas tou sa, men fò gen kèk pouse tou pou ka rive, paske gen anpil bagay ka esplike tout. Yeah. Ki koulè prefere w DJ a? Nwa. Ou fil nwa anpil. Anpil. Ki manje prefere w? Mayi. Yeah, ou fil mayi anpil? Anpil. Èske ou konn fè manje? Non. So, nan moman la, kòm m wè plen DJ k ap frape la, èske ou gen idòl ou nan domèn DJ a? Ya. Ou gen yon DJ ou pi fil? Wi. Èske ou ka kite non l la? Pa gen deba sou sa. DJ Tony Mix paske li ki ban m anpil fòs m rive toujou renmen game nan. Ok. So, blòk ou bro, nan ekip ou gen yo, èske ou gen plizyè DJ ou alèz ansanm avè yo? Ya, gen youn m alèz ansanm avè l anpil. E èske ou ka ba l non l nan show a? DJ Schnei Sound, big up. Yeah, so ou renmen jan misye ap frape a? Fò. Yeah, yeah, yeah. So, èske dènyeman la, m t ap gade yon ti bout videyo, m te wè w sou rezo a, e yon pwogram ou t ap pèfòme, m santi ke vibe sa te cho sou ou man, m ka di w kraze pwogram nan. Ki bò pwogram sa te ye? Sumfest plas Lenbe. Yeah, Lenbe. Oh, Lenbe gen moun, Lenbe gen moun. Anpil. So, èske si te gen, bon, m mete l konsa, èske si te gen 10 DJ ki te nan somè a, si t ap gen plas, swa dezyèm oubyen premye, katriyèm, jis a dizyèm menm, ki plas ou t ap gen menm? Chè, si se mwen ki t ap chwazi, e di m p ap renmen lòt ke tèt mwen, e m renmen jan m te frape a, m t ap klase tèt mwen an premye. Men malgre m wè pèp la, mesaj m wè ki sou telefòn, monchè, se yon bagay enkwayab, pa ka sipòte. Yeah. So, èske apre ou menm ki te byen pase e nan pwogram nan, ki DJ pou ou menm ou santi ke ki te frape pwogram nan ankò? Chè, lè m te fin jwe a, m te gaye, m pa te ka te di w, paske m pa te twò rete, e m te twò ale, m pa ka di w. Yeah. Ki DJ ou anvi pou misye nan yon pwogram epi pou ou menm la tou, pou n ap jwe ansanm? Si m te vle fè yon pwogram a de ansanm avèk yon DJ, t ap DJ Tony Mix, a se DJ prefere m. Ok, so èske ou ka ban nou ki mixtape ou lage ou plis renmen? Nou gen mixtape Drill Eklate, mixtape sa, mwen renmen mixtape sa anpil, Drill Eklate. Yeah. So ou poko peye estidyo pou lage mixtape deja, non? M peye pou m fè sampler, men m poko peye pou m lage, dèfwa m konn lage tou epi moun k ap felisite m epi ka di, kèk nan 2 je m yo, ka di yo le yo m renmen sa epi yo ban m yon ti bagay. Solo. Èske w jwenn echèk nan DJ deja? Anpil. Nan moman la, èske w gen madanm? Oubyen w gen mennaj? Oubyen ou gen fanm w ap tcheke? Èske w ka ba l yonn nan yo? Mennaj. Ou gen mennaj? Yeah. Èske se sèl li menm ou genyen? N ap pase trè sou sa. Ou konnen DJ. Èske w fil sou li? Yeah. Yeah, yeah, yeah. Ou fil sou li? Yeah. Èske sa pwoblèm pou kite non moun ou fil la nan show a? N ap pase trè sou sa ankò. Ou di m lòt ane w ap tèmine, pa vre? Yeah. Ok, DJ Leomix, sa m gen pou ou pou m di w, so, ou pral ban m kapital Pewou. N ap pase trè sou sa. Peyi a twò twò lwen, paske se yon peyi Pewou a m pa pratike. Tande m tande Pewou. M pa. Ou tande Pewou, men ou pa anvi al Pewou? M ta anvi ale ladan l, men. E si se kounye a w ta jwenn chans lan pou yo di w bay kapital Pewou pou w te ka jwenn chans pati a? Ya, m kwè se pa yon kominikasyon nan telefòn li t ap ye. Gen Google t ap gentan fè sa. Se de menm jan m te ka te di w ban m gentan klike m ba w sa. Ok DJ, pa gen pwoblèm. So, ou pase trè sou sa. Rèd. Ki peyi ou anvi al vizite nan moman la? Nou t ap vizite Etazini. Ki DJ ou anvi wè anfas ou poko wè l? Nèg m te ka anvi wè anfas. Nèg m te anvi wè anfas la, m gentan wè anfas deja. Pase m pa wè ki DJ m te ka di w m te anvi wè ankò. Kiyès? DJ Tony Mix. Ok DJ a. Èske w fè anpil pwogram pou tèt ou menm? Sa vle di ke èske w reyalize pwogram pou fè l pou pwòp tèt ou? Lè m ap jwe oubyen nan pwogram moun? Non, sa vle di m vle w fè w konprann, èske ou menm ou abitye òganize yon pwogram? M poko fè sa, men m anvi fè sa. Ok. DJ Ice ou ka bay dat ou fèt la? 8 me 2004. Sa vle di birthday ou gentan pase la, hein? Lontan. Ok. So, w ap viv Ayiti? Ya. E kote ou fèt la, èske ou ka ban nou kote ou fèt la? Fremont 1. Ou fèt Fremont 1, nan ki vil? Lenbe. Ok. Ki pi gwo pwogram ou jwe Lenbe deja? M jwe plizyè gwo pwogram Lenbe, tankou Sumfest e nan CSA epi CSC. Yes. So, de lekòl ak plas la. Ya. Yeah. Èske ou konn danse? Te konn distrè m. Zobeki ou konda? Konda, paske zobeki fè m ri, m konn danse konda lontan, fè ti efò. Yeah, èske ou ka bay yon ti konda la pou fon ti kanpe, pou enjoy? So, m ap ba w mizik pou bay yon ti konda menm. Èske w ap ka fè sa? Ann pase trè sou sa. Non, moun pral ri m paske sa pase lontan. Konda pase lontan? Non, sa tankou se sa 2024 m t ap gentan bon ti bagay. Non, so konnya ou pa ka fè l. Ah, nèg rèd. Ah. Ok, so nan moman la ki telefòn w ap woule, ki mak li? Samsung. W ap woule Samsung? Yeah. Ki mak prefere telefòn ou? E, mak prefere m se iPhone paske m gen bezwen l nan moman an paske m ap bezwen pou m fè video live tou sa bro. Èske w feel tekno? E, non, m pa twò fin renmen. Sa k gen pou fèt la, ban m tou di w li. So, si yon ti jèn ta anvi antre nan domèn DJ a, kisa pou l ta fè pou l ka reyisi nan domèn DJ a? So, travay fokis epi m pa di w al pèdi nwit menm jan ansanm avè m jan m konn fè l la men fò w ba l anpil tan. Epi tou gen may mizik you, ou gen may mizik epi rapid sa ap reyalize frè m. Èske w pèdi tan anpil nan ranje tèt mizik, swa jere lòt bagay nan machin ou? Ka di w prèske chak jou ap ranje mizik paske prèske chak jou yon mizik ap lage epi tou w ap achte pak e pou fè bèl playlist pou al ba pèp la plezi men anpil anpil tan. Ok, konbyen aparèy ou gen w ap jwe sou li? 2. Ok, èske ou ka ba l non yo? Mwen gen yon Denon, yon laptop sèlman. Non, ba l non an. Non mak. Wi, ba l mak li. Epi mwen gen yon Dell, laptop Dell. E Denon nan? Non mak, m sot ba l mak la deja. Ok. So, nou gen DJ Lomix ki t avè nou nan show a la, m pa konnen kisa l ap kite pou fan li yo, pou fanatik li yo k ap sipòte l la. So, m pa konn si l gen yon dènye pawòl l ap kite pou fan li yo. So, n ap di tout fanatik e mèsi pou paske jan y ap sipòte m lan epi tou. E toujou kontinye follow, pataje, like, e tout pwojè yo, paske ap gen plis k ap vini toujou, paske oparavan yo kòmanse ateri, epi a chak sa n ap lage se yon lòt vèsyon, pi devan tou, nou konnen se yon lòt bagay n ap jwenn. Pa bliye non an se DJ Lomix 509 sou TikTok, YouTube se DJ Lomix senpman sa. Pase follow nou tout kote sa. Ok, jan n tande nou di l la, nou te gen yon gwo bout tonton DJ avè nou, ki se Leomix. So, jan l di la, pase follow l, ba l love la, pou nou jwenn plis detay. Paske yon DJ ap fè nou danse, fò n ka sipòte l nan tout sans. Epi nou te gen Koupe Sa Cho avè nou, cho moman, k ap fè nou cho nan moman. Kite jouda yo pale. DJ Leomix, animatè Azou, jere sa, jere sa. Kite jouda yo pale. Comment ça va? Afrique Mix banm solo. DJ Foume, e ou? Lil Sound.